Bonjou, se yon plezi. Jodi a nou vin prezante w yon lòt sijè ki vrèman ra, ke anpil moun, se pa tout moun ki konnen li, se Quick Part. Si w poko abòne, fè sa. E m vrèman ankouraje w fè sa. Klike sou bouton an epi aktive notifikasyon an. Well, jiska prezan nou itilize plizyè tip de building block tankou yon paj de gad, itilize nan longè nan ensèsyon an la, ke nou itilize yon paj de gad, yon antèt, yon pye de paj, yon zòn de tèks. Men jodi a nou vin pale w de Quick Part. Ou kapab kreye, pran nenpòt tèks epi w anrejistre l nan pati sa la, byen ke nou wè l pa gen anyen ladan l, ke w pral ensere pwòp pa w ladan l pou w kapab rann dokiman w lan parèt yon lòt fason, reitilize l nan nenpòt lòt dokiman byen fasil tou. E pou n kòmanse, pou n ka konnen, montre w kòman poukisa w ta dwe itilize Quick Parts avan tou. Si w gen yon antrepriz ki voye lèt ale anpil, kote ke toujou gen yon repetisyon nan ekri dat la, ok, ou gen yon enstitisyon ke w ekri souvan, ou ka kreye yon Quick Parts pou li nan yon kategori, ok, yon fwa ke w al ekri enstitisyon sa, ou jis klike nan ensèsyon, ou pa bezwen al retape adrès la ankò, retape nimewo telefòn, retape tout bagay yo ankò. Oubyen salitasyon an, kòm toujou menm jan, ou jis kite l, ou toujou ensere l nòmalman. Imajine w ke ou pral toujou ap retape, retape, retape. Byen ke ou ka fè yon kopye kole, men lè w fè kopye kole a, fò w al oblije ouvri yon lòt dokiman pou w kapab, lè w al oblije ouvri yon lòt dokiman pou w kapab fè kopye kole sa a. E lè ou anrejistre an Quick Part, tout bagay pa de bon. Li pa oblije sèlman pou antrepriz. Ou ka gen yon pwofesè de, ou lekòl, ou gen yon pwofesè pou matematik, ou gen yon pwofesè pou programming, ou gen yon lòt pwofesè pou data structures, ou gen yon lòt, nenpòt lòt bagay la l te ka ye a. Chak pwofesè sa yo ou genyen an, biyoloji, anatomi, nan anatomi, chak pati sa yo, pwofesè sa yo tou gen yon Quick Part ki anrejistre pou li. Depi w ap fè devwa pou li, jis klike sou li, ou seleksyone l, epi tout bagay fini. E nou pral montre w kòman. La m pran yon egzanp de lèt, pati konn plis itilize nan lèt pou nou kapab kreye Quick Part sa. Men ou menm ou ka fè l avèk sa w vle pou rann nou, nan stil ou, nan domèn ke w ap travay la tou. Premye sa n ka fè pou n kapab anrejistre yon Quick Part, se toujou menm ti bagay la, se seleksyone l dabò. Premye sa w fè, m seleksyone pati ke m bezwen an. Tout, ou ka seleksyone kantite espas ke ou bezwen ladan l. Paske nòmalman lè w fin ekri yon adrès, ou toujou kite yon espas pou kapab ekri kò tèks la. E lè m fin chwazi sa, m fini epi m klike nan ensèsyon, m ale nan Quick Part, m di enregistrer la sélection dans la galerie de composants Quick Part. La ok. Men kote ki gen ti bagay la sèlman. Jan m te pale de kategori talè a, ok, m son adrès m ap mete pou kiyès adrès la, se kisa? La se adrès lo, men kategori sa m ap rezève l sèlman a lo tou. M ap kreye kategori a, lo. M fè ok. E building, m anrejistre antanke yon building block. La, l ap anrejistre nan Quick Part. E chak fwa ke m bezwen, m jis klike sou li, m vin, m mete, m rele l konsa pito, se fason adrès. Pou l parèt pi byen, pou pi konsistan. E lè fini ankò, m ba l kategori a, m ka chwazi ba l yon deskripsyon si m vle. Men la, m chwazi mete l nan toujou pou l ka parèt avèk tout espas ke m seleksyone yo. M di insérer le contenu dans son paragraphe. Ok. Lè m fini, m fè ok. Ok, n ap fè tout ensèsyon aprè. Sa se salitasyon ke sa ka rele nan pati jeneral la. M toujou ale nan Quick Part. M di anrejistre toujou. La, m jis, m ap kite l an jeneral. M mete salitasyon oubyen m jis mete respectueuse la. Ok. Respectueusement. M ap toujou konsève ansanm avèk menm kontni dan paragraf li. Epi m fè ok. La a, se adrès konpayi an, konpayi pa m nan. E m di ok, de Quick Part, enregistrer la sélection, e toujou m mete adrès dèyè l, devan l, son fason pou m kapab swiv de sa n ap fè a. Lè n bezwen l pou n pa jwenn li, m ap toujou konnen m ap mete l nan lòt kategori kounye a. Ok. La. E m ap chwazi l avèk paragraf li toujou. M fè ok. Dènye pati a, se kisa? Se misyon antrepriz la ke ou pral bezwen rete plizyè, plizyè, plizyè kote. M ap jis seleksyone li menm. M ap asire m ke m pa seleksyone espas, ekstra espas, yon fason pou lè m mete l, si m enstere yon lòt espas anba, jan m bezwen l lan, l p ap parèt konsa. M ap jis klike sou Quick Part, m klike sou ensere la, anrejistre la seleksyon. M ap rele misyon. Epi la, m ap toujou kite l chwazi inikman le contenu. Bon, m klase sa nan lòt kategori ki rele An nou aprann. Epi m fè ok. Sa, tout sa yo anrejistre, sof ke la, m ap pran sèlman kontni an, sèlman tèks la, m pa bezwen paragraf li a. Epi m fè ok. Yon fwa m fin fè sa, m gen tout sa anrejistre nan yon galri, kote ke m ka reyitilize byen fasil. M fin, premye sa m fè, m ekri tèks mwen an, m gen yon modèl, epi m fin seleksyone modèl la. Lè m fin seleksyone modèl la, m ale nan Quick Part. Nan Quick Part, m anrejistre sa m bezwen an. Kounye a la, m pral ensere yo. Pou m ensere yo, se toujou prèske menm pwosesis la, sof ke olye ke m anrejistre, kounye a m pral ensere. Kounye a sa m fè, m al kreye yon nouvo dokiman. M pral ekri yon lèt bay moun sa yo. Premye sa m fè, m klike nan ensèsyon, m klike nan Quick Part, m chwazi adrès la premyèman, adrès lo, m ap voye l ekri lèt la lo, tout bagay monte jan yo te ye a. Nan espas sa, m tou ekri lèt, m tou ekri lèt la, m mete 2 paragraf, 3 paragraf, an rezon de 3 liy. Epi konsa, li parèt konsa. Se anpil non. Men m ka jis retire yon pati ladan ke m pa bezwen pou konklizyon an konsa. E la, m ap jis ensere apre, rapidman, m ap ensere salitasyon an. Respectueusement vôtre, tout bagay la otomatikman. M pa fè anyen apre. Epi la, m ap jis ensere adrès mwen an. Tout bagay la, m jis klike sou li. E adrès la parèt jan l te ye a. E alafen, anndan tèks la la, gon kote m dwe ensere misyon an. Lè m ale la, se apre sa la m ap ensere misyon an. M ale nan Quick Part, m ap desann lòt kategori a, ki se kategori an nou a misyon an. M klike sou li, an nou aprann. Kategori an nou aprann, se misyon an nou aprann. M klike sou li, e wè la, li vin monte otomatikman ansanm avèk sa ke m mete kòm misyon an nan lis la la. Tout bagay yo fèt nan yon ti tan ke m fin tape yon lèt. Ya, se sa yo ke m toujou anvi ke tout sa w te gen pou fè, ou jis rezime l, fè l parèt nan yon ti tan. La m gen yon lèt ki ekri nan yon ti tan, e menm lè tou nenpòt lè m bezwen ankò, m gen aksè a jwenn yo, menm bagay sa yo ankò. Menm bagay sa yo. Jis klike nan ensèsyon, klike nan Quick Part, tout bagay parèt devan m la. Toujou pran pratik, toujou, toujou pran pratik pou kapab fè. M konnen ou kapab gen moun ki responsab sa la, yon sekretè ki la pou tape lèt pou ou, men ou menm si w ap monte yon antrepriz, w ap monte nenpòt sa l te ye a, li toujou enpòtan ke ou, tout sa w pral bezwen ou prepare yo. Lè sekretè ap vini, travay la pi fasil. Li pa oblije fasil pou sekretè la, men li pi rapid tou an fonksyon de konpetans antrepriz ou a. Antrepriz ou an vin travay pi rapid, ou pa oblije chak fwa bezwen kote adrès sa, m pa sonje kote adrès entèl ye, ki adrès entèl, èske se nan email mwen genyen l, etsetera. Men pito ou gen tout bagay devan w nan Word menm, ou jis klike ou ensere yo. Mèsi paske w t ap swiv, mèsi paske w ap pataje videyo sa avèk yon zanmi, paske pa kenbe l pou ou sèlman, gen anpil lòt moun ki vle aprann. Epi ba videyo a yon like, sonje abòne, epi a la pwochèn. Bye bye.